Oh, granmoun kòman kò a ye la? M pa pi mal non pase ou menm. Bon nou la wi, yo di m kò a pa twò bon menm non. Non kò a pa te twò alèz menm non papa, m pa wè w. Men w kòmanse mye. Bon m kòmanse pi pasab. Kòm w ap bon ti soup la. Enben, ou konnen. M konnen ou pa t ap pa vini. An ou te kite yon bagay pou mwen. Wi, m te kite yon bagay pou ou wi, meni. Se sa m konnen granmoun. Vòlè konfime. Wi, son gwoup. Oh, gen donbòy wi. Gen donbòy. M renmen donbòy anpil. Kon bourik. E kisa yo di? Malad ou fè menm? Yo di m fè sik. An sik? Ah, ok. Koze k gen isi? Ou pa ka nan bwè dlo sik non. Sa k fè sa? Ou pa nan kafe. M pa nan kafe. Non. Ou pa nan diri blan. Non, m pa ladan l, pa ladan l. Non, e diri peyi w ap manje kounye a. Enben, w ap achte yon manmi. Mwen e diri peyi m renmen. Kounye a e diri peyi w fè. Kounye a m ap vini pi dri. E pa vre? Enben, fò w achte yon manmi mete la wi, pas. Bon, ou konnen m pa gen anyen nan men m. Ou pa gen anyen nan men w? E lakòlèt yo, sa w fake yo? Gèt manman w. Gwo vòlè.